Galaxy Printing and Multiservice présente Noratus et les Mafias. Samedi 18 juillet 2015, 6 h PM, Auditorium de l'église baptiste haïtienne Philadelphie, 800 North Paniels Road. Noratus et les Mafias, se yon trajikomedi, yon film ki rakonte istwa paran k ap rantre pitit Etazini, jèn gason debake nan peyi pa bò isit, yo pa tande, yo pa wè, yo tonbe nan sa k pa sa. Noratus et les Mafias, samedi 18 juillet 2015, Auditorium Première Église Baptiste Haïtienne Philadelphie. Admisyon an, 10 dola sèlman. Kat yo ap vann nan tout biznis nan kominote a. Pou enfòmasyon, 407 227 01 60, 407 227 01 60. Noratus et les Mafias, mettant en vedette Francillon Pierre, Judith Villebon, Huberman Saint-Il, Katiana Saint-Amour, Alain Saint-Flima. Noratus et les Mafias, un film à voir. Bon, se sa k te rete atò. Nou a vini, wi. Non mwen se Francillon Pierre, e mwen se youn nan aktè ki te jwe nan Rezilta. Alò, pou ou menm ki fanatik movie ayisyen, e n ap tou di tout telespektatè Movie Lakay yo, fanatik, bonswa. Ankò, se Francillon Pierre ki te jwe wòl Laboul nan Rezilta. Non sèlman sa, se nou menm ki te pwodui l tou, e se nou ki te vin avèk istwa a, e si se Sifrayèl ki te fè script lan, ki te ekri li. Alò, kounye a, rezon ki fè nou vin la a, se paske nou gen yon lòt pwojè, e movie sa a, li rele Noratis et les Mafias. Noratis et les Mafias, se yon movie nou panse ki kapab vini avèk yon lòt ide oubyen yon lòt bagay nan movie, nan afè sinema ayisyen an. Se rezon sa ki fè nou vini avèk Noratus et les Mafias. I gen anpil moun ki t ap poze kesyon, mesye, nou fin gate piblik lan, apre nou fin fè rezilta, yo pa wè nou ankò, sa k pase? Bon, men sa k pase. Mwen menm pèsonèlman, se pa te entansyon mwen pou m te kapab kontinye avèk afè sinema a. E a paske m pa renmen l. Men se difèt ke mwen genyen lòt aktivite, m te gon ti jan m di bon, m ap kite sa tonbe pou moun ki abitye fè mouvman yo kapab kontinye fè yo. Men, pou mwen menm pèsonèlman, m pa di pa gen movie ki sòti depi 2010 a nos jours, men de tout fason, m santi piblik la bezwen e wè nou ankò, e ke aprè anpil demand, e sitou nan zòn Orlando, Ayiti, Miami, depi m pase, tout moun ap mande sa k ap pase nou, kote Sifrael, kote Iberman. Fwa sa, m di bon, si e nou fè tout gwo bagay sa a, moun ap mande nou konsa, se ke nou te byen travay. Kounye a la, mwen tounen avèk Noratus et les Mafias. Ou kapab wè piblisite a, 18 jiyè, nan Orlando, n ap fè grann premyè la, sa se gwo koze. Movie Lakay, m panse se premye medya k ap la, e ke nou envite tout moun, si kounye a ou nan nenpòt zòn, kòm Orlando nou konnen se kapital touristik Ozetazini, si ou ta gen chans ou pase nan zòn nan, 18 jiyè, ba nou yon ti vizit. Paske se yon bèl ti movie. M ta renmen w ale pou w wè l. E se yon movie ki gen yon karaktè tou, e relijyez, se pa nenpòt kalite movie li ye, sa vle di, e se yon movie vrèman ki trè enteresan, sitou pou timoun, a ou menm paran tou, ki ap grandi timoun, l ap bon pou ta al fè yon vizit. Si toutfwa tou, ou pa ta gen chans lan, ou mèt tann nou, n ap vini. Nou gen pou n jwe Miami, nou gen pwojè tou pou n al jwe Ayiti, sa vle di mezanmi, Boston, New York, tout sa. Depi w bezwen nou vini, n ap vini. Se te zanmi w, Francillon Pierre. Alò, kòm Iberman nan zòn nan, m kwè Movie Lakay pral pran de twa mo nan bouch li tou. Enben, Bèbè, se moman pa w wi kounye a. Ok. On ti bagay tou piti. On ti istwa de movie an. Like, 15, 10 oubyen 15 segond. Ok. Kisa story an baze? Ou konnen ou pa bezwen bay moun de tout story an, then so. Ok. Bon, kòm ou mande m sa, m ap di li. Noratus et les Mafias se yon istwa ki trè senp. Yon manman ak papa k ap viv isit, ki antre yon ti gason ke yo genyen an Ayiti, a laj de 17 an, li vini isi. Monchè, depi misye vini, se pwoblèm. Lè m di w pwoblèm nan, monchè, misye boulvèse kay la. Paske tout sa ki pa t nan entansyon nou, tout pale nou pale misye, malgre tou, li pa tande ditou, ditou. Misye vin arive. Sa k pase? Depi w pa tande paran w, pastè pale li pa tande, finalman, misye ale nan prizon. So, se, nou pa vle di plis. Alò, atlò, nou ba w an gwo kòman istwa a ye. Ou konprann sa m di w la? Alò, mezanmi, ou menm ki gen pitit ou, pran ti pasyans kèk lè. Lè w al regle yon bagay avè l, toujou tann li. Pa di w prese, ou pral lage w nan men etranje. Sa vle di lè w fè bagay yo konsa, ou gate fanmiy nan. Ou gate tout pwojè, tout preparasyon ou te fè pou timoun nan, ou gache avni timoun nan. Paske deyò a kounye a tèlman danjre, nou pa konn sa k ap vini. Alò, al wè Noratus et les Mafias. Epi w ap wè tout sa nou t ap di yo, w ap wè vrèman èske se yon movie timoun, granmoun, pwotestan, oubyen nenpòt sa w ye a, vodouyizan ou ka al gade li, e m kwè tout moun ap jwenn pa yo. Alò ankò, nou di tout moun mèsi, e m swete ke nou wè movie a, menm lè se pa nan lè lè l pwochte nan sinema, men lè DVD a sòti, ban nou ti sipò. E si nou te jwenn sipò depi 4, 5 an aprè rezilta a, m pa kwè se kounye a nou t ap fè yon lòt movie. Epi ankò, n ap tou di moun yo ki te pran rezilta daso an, sa pa piyay non, paske nou travay twò di pou n reyalize li. Alò ankò, mèsi, a la pwochèn. Bon, avan tou m pa ka pa salye fanatik mwen yo ki toujou branche sou Movie Lakay. E on lòt fwa ankò nou deja wè se Huberman Saintil k ap pale e nou sot tande kamarad lan, frè a, Francillon Pierre ki sot pale de nouvo fim nan ki se Noratus et les Mafias e mwen menm m fè pati tèt mafya. E nan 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 ou konnen m pa janm fè sa aprè pou m pral pale de wòl lan m jwe a, karaktè a. Poukisa? Se paske pou m ta esplike nou wòl mwen jwe a fò ke moun yo ta tou peye, yo tou wè fim nan. Se pa yon bagay m renmen fè. Nou deja gen randevou a, se Orlando, si w nan zòn Orlando, si w pa twò lwen de Orlando tou, li enpòtan 18 jiyè pou met kò deyò pou al gade fim nan. E poukwa pa Francillon Pierre, Huberman Saintil et d'autres. Bon, kòm mwen di nou, se de pwojè sa ke nou t ap travay anvan summer a, nou te vrèman preokipe. Mwen menm, imajine w m fè menm 10 vwayaj apre al Orlando, paske fim nan li vrèman pran, pran, e Orlando, Prèske tout fim nan filme, petèt on 10% ki fèt anba isit, ki se Miami, e se t on privilèj ankò pou mwen, pou m te filme, pou m te nan pwodui sa avèk Francillon Pierre ki pa vle mete kò l deyò pou l kontinye. Poukisa? Ou konnen, lè ke ou boule nan dlo cho, dlo frèt la devan w, ou toujou pè l. Donk, m ka konprann, men mwen menm m ap ankouraje Francillon pou m di l konsa ke chemen an, li pa janm fasil, e mwen te kanpe avèk li nan rezilta, e mwen kanpe avè li nan Noratus et les Mafias, e toutotan l ap kontinye, m ap toujou la. Mwen menm m se yon moun k ap pouse l tanke m kenbe pye l. Apre sa, mwen gen lòt pwojè ke m pral travay, okontrè, m gen lòt pwojè ki fini tou. M wè pwojè Toutou Demostèn nan ki ap fèt le 26 jiyè. M ap tou envite nou. E m gen yon lòt ti fim tou ki pral kòmanse ki se La vie de Brian. Se yon fim k ap filme lòt semèn nan pandan ke mwen menm ak Francillon nou pral fè chemen pou n al fè pwomosyon pou fim nan Ayiti, Kanada, Boston, New York, New Jersey, dayè deja ap mande pou fim nan tout kote sa yo, lè yo fin wè ti, e pa menm, m pa ka di yon trailer, sè ke se yon, se yon, m kapab di se yon reklam pou sware 18 jiyè a yo wè, yo gentan ap mande fim nan patou. Donk kòm mwen di, Rete branche, m ap vini kote w ye a, Kanada, Boston, New York, New Jersey, Ayiti cheri, Bahamas. Donk se pou nou n ap travay, nou toujou ap travay. M ta swete ke nou kontan. On lòt fwa ankò, bay Francillon Pierre anpil fòs, anpil kouraj pou l kontinye paske mwen menm jan nou renmen m nan, jan nou wè m nan plizyè fim, se konsa tou m ta vle ke misye pou l ap ekri, pou l ap pwodui, epi pou l konprann sistèm nan. Lè on moun, lè pèp sa, lè fanatik la, fanatik yo renmen w, ou pa ka desu yo. Alò, mesye dam, mwen renmen nou, e pase yon trè bòn joune, e bonjou si se maten, bonswa si se aswè w ap gade imaj sa de Movie Lakay. Galaxy Printing and Multiservice présente Noratus et les Mafias. Samedi 18 juillet 2015, 6 h PM, Auditorium de l'Église Baptiste Haïtienne Philadelphie, 800 North Paniels Road. Noratus et les Mafias, se yon trajikomedi, yon film ki rakonte istwa paran k ap rantre pitit Etazini, jèn gason debake nan peyi pa bò isit, yo pa tande, yo pa wè, yo tonbe nan sa k pa sa. Noratus et les Mafias, samdi 18 jiyè 2015, Auditorium Première Église Baptiste Haïtienne Philadelphie. Admisyon an 10 dola sèlman. Kat yo ap vann nan tout biznis nan kominote a. Pou enfòmasyon, 407 227 01 60, 407 227 01 60. Noratus et les Mafias, mettant en vedette Francillon Pierre, Judith Vilbon, Huberman Saint-Il, Katiana Saint-Amour, Alain Saint-Flima. Noratus et les Mafias, un film à voir. Bon, se sa k te rete atò. Nou avili wi.